Bonjou, bonswa tout fanatik remèd natirèl yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere nou anfòm nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Ok, jan nou kapab wè tout sa yo la, ebyen s on remèd nou pral prepare pou yon kliyan pou kis. Ok, sa se lalwa, lay, jenjanm, epi siwo myèl. Ok, kisa nou pral fè ansanm avèk tout engredyan sa yo ki devan nou an la? Ebyen zanmi m, nou pral prepare remèd sa pou kliyan. E nou te gentan bay 2 videyo deja pou kis. Ok, nou te gentan bay 2. Mwen te di m pap bay lòt videyo ankò. Ok, men kliyan yo tèlman pèsiste, nou oblije, fanatik yo tèlman pèsiste, mwen oblije fè sa pou yo. Ok, avan m kòmanse bay videyo sa, fò m di nou byen nan nivo m ye la, m pa ka ap mande nou abòne ansanm avèk paj la ankò. Ok, se si nou vle, si nou vle, mwen pa ka fòse nou la ankò. E kisa m pral fè? Jan m di nou an, sa se lalwa, lay, jenjanm, siwo myèl. Ok, epi sa s on bokal, bòl, kouto. Tout sa yo la, m pral prepare tout la pou kliyan. Premye videyo nou te bay la, malgre nou konnen anpil moun ki ta jwenn anpil solisyon, anpil moun jwenn anpil solisyon ni lan dezyèm videyo a, ni lan premye videyo a. Sa pral fè twazyèm videyo nou bay pou kis, mezanmi, pou kis nan ovè. Nou konnen anpil moun, anpil, anpil, anpil moun remèsye nou deja. E si w moute sou paj nou an, w ap wè kote ke anpil kliyan, anpil fanatik remèsye nou pou remèd nou te bay deja yo. Ebyen ou menm, sa w ap tann ki fè ou poko fè pa w la? Si w ap mache lopital toujou, w ap mache kay doktè. Si w ap mache lopital toujou, mezanmi, e pa nou menm, ok, e pa nou menm. Si w ap depanse kòb toujou kay doktè, e pa fòt nou. E pa fòt nou paske nou bay 3 resèt natirèl. Si w pa jwenn nan youn, w ap jwenn nan lòt. Ou pa jwenn nan lòt, w ap jwenn apre lòt. Ok? Ebyen, kisa nou pral fè? Lalwa sa, nou pral lave lalwa. Nou pral kale lay lan. Lè ke nou fin kale lay la avèk tout jenjanm lan, nou pral lave yo. Ok? Lalwa, jan nou wè lalwa, n ap retire 2 sou kote sa yo, kote ki gen pikan an, n ap retire yo. Ok, apre sa, n ap lave lalwa, n ap kale l. Tande byen sa m di nou an, n ap retire 2 sou kote sa yo ki gen pikan an, n ap kale lalwa. Ok, lè nou fin lave l, n ap kale l, apre sa n ap kale lay lan, ni jenjanm nan tou n ap kale yo, epi n ap lave yo, n ap mete yon dlo pou nou lave yo. Apre sa, lè ke ou fin lave tout, ou fin lave jenjanm, lay, lalwa, w ap rache yo tikal, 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 mezanmi, w ap pran yo, w ap rache yo tikal, tikal. Ok? Mwen poko, mwen menm, sa k fè m pa fin moutre nou tout videyo a, paske kliyan te gentan di m, mwen mèt prepare l pou li, ok, l ap pase vin dèyè l, men talè a li rele m, li di m li pa konfime ke si l ap vin pran l. But kòm m te gentan sou fè videyo a, epi m tou fè ti bout videyo sa pou nou, pou m moutre nou kòman nou kapab prepare remèd pou kis sa. Sa fè twazyèm videyo mwen bay, mwen di nou sa deja, m te bay yon premye, m te bay yon dezyèm, m te di m p ap bay ankò. Fanatik yo tèlman pèsiste, mwen oblije fè videyo sa pou yo. Ok, se jan m di nou an, lè nou fin netwaye tout kote ki gen pikan sa yo, nou fin lave yo, n ap rache tout sa yo, byen rache, n ap bezwen yon bokal ki pa fèt an pla. Men ni, men se jan nou wè a, ok. La m gentan fini. M gentan fin prepare tout bagay yo la, ok. Men boutèy la, mezanmi. Kounye a la, m pral mete l fè 8 jou anndan frijidè a avan, ok, avan pou itilize l. Se jan nou wè a, mezanmi, ok, se jan nou wè a. Ok. Se jan m di nou an, se konsa. Ebyen, fanatik yo, se jan nou wè a, ok. Se byen fasil. Jenjanm, lalwa, lay, siwo myèl, epi w ap chofe dlo a, w ap vide sou li. Si nou pa gen bokal, jan m te di nou an, nou wè sa s on boutèy. Si nou pa gen bokal, nou ka mete l nan boutèy la, men ni. Nou wè? Sa vle di e pa plas.